Salut et bienvenue sou Top Learner Haiti. Jodi a nou pote yon videyo pou ou, kòman yon fanm kapab fè 1000 abòne nan yon mwa sèlman. Si nou pataje ide a, pa bliye ba videyo a yon like e abòne a chanèl mwen an pou m kapab avanse. Mèsi deja paske w fè sa. Anpil fwa medam nou kreye chanèl nou yo, nou pa gen bon teknik pou n kapab fè l avanse. E poutan nou kapab fè avanse pandan ke mond lan vin vire nan kreye bèl kontni. Avèk bèl kontni ou kapab fè anpil lajan sou YouTube sèlman e sou lòt rezo. Men medam yo pa mete se sèl nan fè cheve nou kapab fè lajan, e nan kwizin se sa yo di nou pi bon ladan. Malgre yo entegre 30 pousan nan nou nan mache travay mondyal la, nou pa rive atenn a 30 pousan sa. Men nan kontni, ebyen enstale w byen pandan m pral montre w kòman pou fè 1000 abòne nan yon mwa sèlman sou YouTube. E konsa m pral montre w yon chanèl YouTube ke m te fè fè 1000 abòne. Rete nan videyo a pou kapab jwenn kiyès ki fè sa. Nimewo 1, ki tip fi ou dwe ye? Ou dwe yon fi ki trè relax, toujou an souri, pataje tout ti kontni w avèk tout moun, montre ke sa w fè, toujou pataje SMS ou avèk yo. Itilize rezo sosyo. Nimewo 2, teknik pou itilize Facebook pou kapab fè 1000 abòne. Facebook se yon platfòm ki reyini anpil moun, anpil moun, plis ke 1 milya moun konekte pa jou. La ou kapab jwenn anpil moun pou ret konekte avèk yo. Kote ou pral pataje tout kontni ou gen sou YouTube yo e pandan ke w ap itilize bon teknik sa yo. Men kijan pou itilize Facebook. Facebook trè fasil pou kapab itilize. Chak jou ou lage yon pòs. Kote anpil gason pral kòmante, konsa tou w ap tou prezante yo chanèl ou a. Chak kòmante, epi w ap ekri yo, y ap toujou ekri w, toujou reponn yo nan bon moman e fè yo twouve souri yo yo te ap chache a. Toujou panse a sa, lè yo fin jwenn souri sa, pandan w ap pataje tout souri sa yo avèk yo, mande yo pou yo kapab like videyo w la, follow epi kòmante a chanèl ou a. Nimewo 3, teknik pou itilize Instagram. Instagram se yon rezo sosyal ki pou Facebook, kote anpil atis itilize, men anpil moun ki itilize Facebook toujou itilize Instagram. Pandan ke w ap itilize menm teknik ki sou Facebook yo, toujou sonje pou chat avèk moun yo byen fasil. Tout moun ki te sou Facebook yo, w ap jwenn anpil nan yo la, gen nan yo se la yo pase jounen, se menm stil de moun sa yo. Toujou fè menm teknik Facebook yo pandan w ap pataje souri yo avèk yo, montre yo ke ou se zanmi yo, e pandan ke w ap pral mande yo pou yo fè menm travay, follow e abòne a chanèl ou a, e abòne a paj Instagram ou a, byen fasil. Nimewo 4, itilize yon lòt nimewo WhatsApp. Depi w sou Facebook ou Instagram, moun ap toujou vle mande w nimewo WhatsApp ou a. Paske a sou WhatsApp, li deja konnen l ap pi pre w ke sou Facebook ni sou Instagram. Paske tout kominote ki sou ni Instagram, sou Facebook yo, l ap mande nimewo a kanmenm. Men kòman pou itilize WhatsApp. WhatsApp se yon rezo ki mete w dirèk dirèk a moun nan pa rapò a lòt rezo sosyal yo. Men toujou sonje ekri moun yo, kreye kominote avèk sou yon lòt nimewo. Pandan w ap kreye kominote avèk anpil jantiyès, pa fè sa sou WhatsApp. Pa kreye gwoup. Fè tout moun ou te kreye, ou mete sou gwoup yo, yo pral, lè aprè pral ekri yon lòt. Men sa pou fè pito. Jis kreye yon broadcast kote chak videyo pataje sou Facebook yo, kreye yon broadcast pou ka pataje sou tout moun. Paske WhatsApp la trè fasil, trè fasil. La depi w gen yon moun, li vrèman nan kominote w. Toujou pataje lyen w sou stati w. Nimewo 5, kreye bon kontni. Anpil fwa, n ap envite moun sou chanèl nou an san nou poko gen anyen sou li. Pa janm fè sa. Kite w gen videyo, apre sa envite moun sou li. Chwazi yon sijè ou pi alèz ladan, pandan ke w ap kreye bon kontni sou li. Paske lè moun nan wè bon kontni, l ap prale, l ap retounen. Se nan moman sa ou kapab mande moun nan pi abòne a chanèl ou a. Jan m te pwomèt ou a, men yon chanèl m te bay konsèy sa yo. 9 Jan se yon chanèl ki te kreye pa yon jèn ayisyen. M te bay konsèy sa yo. Si w gade byen, w ap wè li gentan nan 2 K abòne, 144 K view. Chanèl li an monetize byen fasil san pa pèdi tan. Mèsi deja paske w te gade videyo m yo. Silvouplè, abòne a chanèl mwen an pou m kapab fè pi bèl videyo toujou. Mèsi, mèsi.